Bonjou tout moun, kijan nou ye? Nou gen lontan wi nou pa pale nan kad biznis. Se sa k fè maten an la mwen deside fè yon ti videyo pou mwen pale de yon atik ke mwen genyen ki nan Perfectly Made Boutique. Mwen pral pale de waist trainer a. Nou konn Popèch deja. Bon, Popèch deja pale de tèt li deja. Twa ka moun ki achte Popèch deja kapab temwanye. E mwen menm n ap gade videyo mwen, nou wè po mwen, nou wè kijan kò m ye, m pa yon grimèl ekstraòdinè, men nou ka di I have a nice skin ki byen trete. And jodi a mwen pa vin pale de Popèch, paske nou konn Popèch deja. Si w poko konn Popèch, al fè eksperyans pa w. Ou bezwen yon nice skin ki pa gen okenn rapò avèk moun k ap douko. Yon bèl fanm nwa pèch, bèl koulè pèch, bèl fanm jòn, se Popèch li ye. Pa gen okenn bagay ki pral douko w lè w parèt yon kote pou tout moun wè w parèt ou ex black. Hell no. Bagay la se Popèch li ye. Brèf, maten an m pa vin pale de Popèch. Maten an mwen vin pale de waist trainer ke m ap vann nan. E waist trainer sa li menm, anpil moun ap vann waist trainer. M pa di yo pa bon. M pa vin di yo pa bon, ni se pa m nan ki pi bon. Dayè, m te toujou aprann sa nan bouch yon moun, se nan bak pa m mwen vin gade, m pa gad nan bak pa moun. Sa moun ap vann pa enterese m. But, sa sèlman mwen ka di w. Premyèman, pa m nan li menm, li fèt an latèks. Se bon kawotchou an, se pa bagay, tout moun ki achte l yo konn sa. Se sa k fè lè w ap achte l, m toujou fè w achte yon size ki an plis. Paske kote w fin tache l la, pa gen bouje pou ou ankò. Sa ki fè li pi bon ankò, se paske ou konnen vant lan elastik. Se sa k fè lè w fin fè pitit, vant lan, lè w ansent, vant lan detire longè l kapab. Epi lè w fin fè pitit apre sa, vant ou tounen nòmalman, se paske vant lan elastik. Se menm jan avèk lè w ap manje, lè w ap fè yon seri de bagay, tank w ap mete, ou pa gen anyen k ap konprese vant lan, l ap pran pwopòsyon, l ap pran pwopòsyon, l ap pran gwosè. But, lè ou gen waist trainer a ke ou mete, ou fè jounen avè l, ou manje, vant lan pa moute, li pa desann, paske li gon bagay ki frennen l, ou bwè, vant lan pa moute, li pa desann, li gon bagay ki frennen l. Bon, gen moun menm ki achte, mwen gen yon lòt, ou mare, ou moun nan achte li dòmi ansanm avèk li. Se di vant ou, w ap manje epi l ap konprese yo, donk vant ou pa gon pa l ap fè, epi l ap ede w. Se menm jan lè w fin akouche epi yo fè w mete bann vant pou rantre vant lan, pou kase vant lan. Se menm travay sa waist trainer sa a fè. Sa se youn. Anplis, gen de ti rad, mwen menm wè rad sa, se yon rad ke m pa mete souvan. Konn poukisa? Paske twal lan fen. Ban m montre nou. Wè l men. Nou wè? Nou wè? Se waist trainer a ki sou mwen, men ni. Men ni. Nou wè? Bon, nou leve l pou nou ka wè. Nou wè? Tout moun ki konnen m konnen m pa gen vant sa vre. Se waist trainer a ki sou mwen. Se li menm ki sou mwen. Gen anpil moun lè n ap abiye, gen de ti rad nou gen lakay nou nan klozèt nou, nou pa ka mete yo akoz de vant lan k ap ban nou pwoblèm. Mwen menm m ap di nou sa. Wè waist trainer sa a? Mwen gen yon trik pou m mete li. Sa se te ti trik ke m te gen pou nou jodi a avèk waist trainer pa m nan. Kijan mwen mete waist trainer pa m nan? Pati pou tache a, m pa mete l devan. Se sa k fè w wè vant mwen parèt konsa. Paske lè w mete pati pou tache a devan, ou konnen li anpil avèk bagay pou tache yo, li vin fè yon ti gonfle. M vire l, m tache l dèyè, pati ki swa a, m mete l devan. Donk li fè yon pi bèl efè. Donk moun pa bezwen wè m tache yon bagay devan, m wè sa, wè jan li byen desann. Sa vle di pa gen moun ki wè m tache anyen. Alò, si nou vle fè menm bagay avè m pou, kòmsi nou ka parèt yon ti kas pi natirèl, lè n ap mete ti wòb seksi, ti wòb bagay sa yo, vire waist trainer a. Tache pati ki pou tache a pa dèyè, epi kite pati an devan. Epi konsa, n ap wè jan nou look good. Waist trainer pa m nan, li te konn vann 35 dola. Kounye an, li pa vann 35 dola ankò, paske mwen pa fabrikan. Founisè kote m achte l lan ogmante kou an, mwen oblije ogmante kou pa m nan. Li disponib sou website lan. Si w gen difikilte pou achte sou website, nou pa gen okenn pwoblèm avèk sa. W konprann, swa ou text nou, oubyen ou WhatsApp nou, ou di nou po difikilte ke w genyen, epi nimewo Zelle la avèk Cash App la se 786 707 64 80. Mwen gen waist trainer a ki disponib, stock sa pa janm fini, ni stock waist trainer a, ni stock kolan li pa janm fini. Sa kapab rive si w Ayiti kounye an ou ka an difikilte pou w jwenn li, vu conjoncture lan, jan bagay yo ye. But si w vle, ou kab toujou order li epi nou menm nou livre w li. Kote Ayiti, kèlkeswa kote w ye, se toujou menm jan nou livre w li, 5 a 7 jou, pa gen diferans. Ok? Donk, mwen kontan pou m pataje ti moman sa avèk nou paske nou gen lontan nou pa pale bagay biznis, nou gen lontan paj Perfectly Made Boutique pa wè m, k ap pale nou de pwodui, etc. Donk, se tout sa yo ke m te pote pou nou. Mèsi, paske jiska mentnan Perfectly Made Boutique la, se gras a ou menm. Paske si w pa achte, si w pa order, m t ap gen machandiz yo t ap ret la, m pa t ap gen biznis. Ok? Mwen di w mèsi pou sa. E kontinye achte, n ap toujou vin avèk discount, avèk de espesyal. E ba nou, si gen yon atik ki enterese w, si gen, pa ezite, poze nou kesyon, rele nou nan telefòn, pou si w ta renmen achte yon atik ou gen difikilte, nou toujou la, nou toujou reseptif. Dèfwa ou konn rele m, ou ka pa jwenn mwen, kite yon text message pou mwen, m ap tounen yon apèl lan back. Mwen swete w pase yon bòn jounen e a la prochèn.